Ou dakò? Se manman yo di pou bay la. Dakò monchè, ou wè lajan nou bezwen, ki afè manman sa? Bay manman pou nou fini avèk sa. Monchè, men lajan pa gen piga, nou pa gen pwoblèm. Men, lè w rive, limen devan pòt lakay ou. A midi ta pran. Ale, pa gade dèyè. Tout moun vin la nou fè yon bagay pou li. E mwen menm nou pa ka fè anyen pou mwen ditou. Ou mèt ale, nou pa ka fè anyen pou ou. Ale al mouri. Konsa menm? Wi. Jezi ap rele w. Jezi ap vini. Jezi ap tann ou. Kisa w ap tann? Kite tou prè mwen toutan, Mèt mwen e zanmi mwen. Jezi ap rele w. Jezi ap vini. Jezi ap tann ou. Kisa w ap tann? Kite tou prè mwen toutan, Mèt mwen e zanmi mwen. Pa pèdi nan wout la. Sèvant, Bondye beni w. Kòman w ye? Sa w genyen menm? Kounye a, kay yon bòkò m te ye anlè a, kounye a yo di m konsa m pral mouri pou m al lage mwen. Non, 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 m pa tande sa w di a. Kòman l di w? Te kay yon bòkò, li di m pral mouri pou m al lakay mwen. Li di ou pral mouri? Pou m al lakay mwen. Sèvant, pa kriye. Pa kriye. Gen yon moun ki rele Jezi Kris de Nazarèt. Pa gen anyen ki enposib pou li. Sa l di w lan, mwen pou mwen menm, mwen wè se yon fòs ke l ba ou. Ou p ap mouri, tande. Kiyès ki rele Ou p ap mouri. Jezi Kris ki te mouri sou lakwa, èske ou pa tande pale de nonm sa? M pa konn nonm sa non. Ebyen, ou mèt rete kwè ke Jezi ap delivre w. Ou p ap mouri, tande. M t ap renmen sa. Ou p ap mouri. Yo di m pral mouri. Non, ou p ap mouri. Pa kriye, sèvant, pa kriye. Ou p ap mouri. W ap jwenn solisyon. E kisa w soufri menm? Bon, depi m piti, m gon bò ki paralize, sa, sa pa janm dwat, li toujou. Jezi ka fè tout bagay. Jezi ka fè tout bagay. Jezi ka fè tout bagay. Konprann? E nou ta vle priye pou li, wi, sèvant yo. Kisa nou ta vle fè? Amèn. N ap priye pou li. Amèn. Amèn. N ap priye pou li. E, men fè on sèk pou li, fè on wonn pou li, pou nou priye pou li. Bòkò a di, w ap mouri. Mwen menm, avèk sekou de Dye ke nou kwè Bondye ka fè tout bagay. Avèk pouvwa Bondye ban nou an, Bondye ka fè tout bagay. Ann priye pou sèvant lan. Letènèl, Dye twa fwa sen, Papa nou ki nan syèl la. Nou beni non, nou Men sèvant sa ki te etène lakay yon bòkò. Mwen pa konnen konbyen tan ke l te fè. Mwen pa konnen konbyen jou, konbyen ane ke l te fè. Anbyen, bòkò a mete l deyò, li voye l pou l al mouri. Anbyen, Seyè, ou menm konnen konn fè tout pouvwa, ki gen tout pouvwa, ki konn leve moun an dinite, ki konn fè kokobe mache. O non de Jezi de Nazarèt, ke m konnen sa l di a, ke nou demanti l o non de Jezi. Ke depi jodi a menm, sèvant lan gen pou l mache e ke l geri o non de Jezi. Se pou l mache, se pou l leve anfas ènmi an. Se pou yo sezi o non de Jezi de Nazarèt. Avèk le san de Jezi, m ke m konnen w ka fè mirak. Avèk le san de Jezi, m ke m konnen w ka fè mirak. Le san de Jezi, non de Jezi. Ou menm ki konn fè gras, Seyè Dye. Ou menm ki konn geri, Seyè Dye. Nan lè sa, Seyè Dye. M ap mande w viktwa, Seyè Dye, pou sèvant sa, Seyè Dye. M ap mande gerizon pou li, Seyè Dye. Ou menm ki konn fè wout, Seyè Dye. Kote ki pa gen wout, Seyè Dye. M ap mande gras pou li, Seyè Dye. Ou menm ki konn geri maladi, Seyè Dye. Si w te fè pou nèg sa, Seyè Dye. M ap mande fè l pou li, Seyè Dye. Si w geri l, Seyè Dye. L ap kanpe, Seyè Dye. Jezi sovè m! Jezi sovè m! Jezi sovè m! Ban m levanjil nou an! Ban m levanjil nou an! Ban m levanjil la! E sa m bezwen! Men m geri! Mèsi Jezi! Ban m levanjil la! Ban m sa n ap sèvi a non! Gogo pa t ka fè anyen pou mwen! Konprann non! Ou mèt leve sè, Bondye pi fò, Bondye pi fò, Bondye pi fò. Kòd la kase, kòd la kase, o non de Jezi. M mande papa m lajan, etanke m tande se yon bòkò l ye, l ap mache fè lajan, m mande l lajan pou m manje, l pa vle ban mwen. Mwen menm m pral pran lari, e sa pou m fè, m ap pran lari a. Bonswa madmwazèl. Bonswa mesye. Non pa m se Ti Pay. Ah ok, anchante Ti Pay. Non pa m se Carline. Waw Carline. Konnen non an vrèman bèl. Mèsi. M vrèman apresye non an. E vre? Wi. M byen kontan. An palan de sa ou menm se yon bèl timoun wi. Mèsi paske ou di m se yon bèl timoun. Waw, ou konnen kounye a bagay yo pa gen wout kwochi, pa gen bann literati, ou konn sèl sa m ka di w la, ou konnen ou se yon timoun m apresye anpil. Nan ki fason? Paske sa fè depi lontan m alarechèch yon timoun pou m ta fè vi m potko janm kwaze avè yo, men ou menm ou konnen kwaze m kwaze avè w jodi a sa vrèman fè m fyè de ou menm. E vre? Wi. Bon, m byen kontan ou di m sa, se ke m pa ka kanpe la pale avè w non, ou pral lakay mwen epi pou nou ka kontinye pale. Bon pa gen pwoblèm de sa paske m te byen bezwen moun nan vi m. Ebyen dakò ann ale. A sèl kondisyon m ta swete paran w yo pa twò mechan. M dakò mèsi ann ale. Dakò pa gen pwoblèm. Ok. Waw ou vrèman anfòm wi. Mèsi. Depi lontan m ap chache. Sa vrèman fè m plezi. Lè w rive lakay mwen, di w konnen n ap kontinye pale. Yes, sa se yon premye fwa m jwenn yon moun, premye fwa m pale avè l ki envite m lakay granmoun li. E vre? Yes, sa vrèman fè m plezi. M pa ta renmen lè m fin rive lakay ou. Non, papa m se yon moun saj li ye. Papa m pa moun konsa. Se vre? Non. Ah, ou rive nan kay la, se kay la sa? Wi, e la wi m rete a. E, fon ti tann mwen la, m pral pran chèz anndan an pou nou ka chita. Dakò, pa gen pwoblèm. Ok, dakò. Gade sa li byen anfòm wi. Bèl anfòm. Bèl tan. Ti piti sa. Bon. E, ou ka al chita wi. Se vre? Dakò. Mèsi. Wi. Kounye a, tout sa w t ap di m nan lari yo, m panse ou ka di m yo la kounye a? Wi, vrèman, ou wè sa m ap di w la. Paske ou menm, depi lè m fèk rankontre w la, vrèman, pou mwen menm, m gentan fin jwenn moun pa m lan. Se vre. Mwen menm tou, wi. M potko gen mennaj epi m pa t gen moun tou. O! Ebyen, poukisa w pa t gentan rive sou mwen, se mwen menm ou te tann rive sou avan an? Ebyen, ou konnen fi pa konn koze a gason. E menm ke fi a renmen w tou, li ka demoutre w yon jès men li pap janm di w sa. Èske w kwè vrèman w renmen m? Bon, m pa jis di m ke w renmen w, men atitid ou e fason w pral fè m atire ke m renmen w. Oh, ok. M eseye konprann tou. M rete kwè ke avan lontan tou, w ap tou wè kiyès mwen ye. Kòm ou di ke w ap viv a papa w, se pa vre? Wi, a papa m m ap viv. Sa vle di ke m ta swete ke lè ke l vini la, Ebyen mwen m ka pale avèl si ke li menm si li menm li vle dèfwa m ka toujou pase baw ti vizit nan zòn nan. Ah bon, pa gen pwoblèm non paske kanpe nan lari pale avèk gason an m pa konn fèl. Oh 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 sa k gen nan kay mwen la, sa k ap fèt la? Oh papa ou vini? On kliyan vin jwenn mwen la? Sa k pase gason? Pardon pou mal notè a. On kliyan mennen ban mwen la kòman? Kòman kliyan an papa? An se sèl kliyan pou antre la wi se papa m wi. E ou jèn gason ki mennen ki bay ki non. Moun pa konn antre isi a pou soti non jèn gason. Sa k pase w la? M ta eseye konprann ou pè a, men si ke wè mwen ta rive lakay ou a, se pou yon rezon byen detèmine. Wè, rezon k fè. Mwen m pou ka gen jèn fanm pou renmen la gason m. Ougan, ou ka pale de ougan Veve. Ougan Veve pa konn vwa moun non, gason m. Ou wè mwen, mwen potko tande pale de li. Mwen te kwè pou ta fè m yon bagay ki mal, mwen te kwè sèl si m ta chwazi m ta fè pitit ou a yon bagay ki mal. Pou mwen, mwen te kwè. M pa nan pale anpil la, fò gade. Papa, saj non, silvouplè papa. E pè djòlò la, pran wout deyò pou mwen. Poukisa? Mwen pa rezon pou mete m deyò konsa, paske m pa fè w anyen. Pran wout deyò pou mwen gason m, pran wout deyò pou mwen. Poukisa? Ou vle soti nan mal oubyen nan byen? Di m, di m, di m byen. Byen dakò, pa gen pwoblèm, m ap ba w kay ou mesye. E kay la m bezwen wi gason m. Men m te panse se yon moun ki te trè saj ou te ye. M di w, m pa bezwen moun lakay mwen. Pitit fi mwen pou kaka nan renmen deja gason m. M pale w. Men se li menm ki envite m lakay ou. Li ki envite w lakay li? Enben pou kò gen kay. Sa vle di ke. Zanmi nou pa pale anpil. Ougan Pepe pa konn pale anpil a moun. Enben ougan Pepe, ougan Pepe se nan may li. Paske m pa di ougan Pepe anyen. Ki mal ougan Pepe w la pa ka fè m anyen. Mwen menm ou vin de pou mete m de, pou manke m de ka nan lakou mwen gason. Papa pa jwe avèk ti gason an non. Men mwen menm, men m pa di w anyen ki mal. Men, e atansyon, veye l mwen silvouplè. Sa manke redi pouse l wi. M ta eseye konprann, men li p ap fè tout vi l avè w. Gade gason m deyò. Ou pa fè m fon malè sou wout ale gason m deyò. Kòman sa? Gason m deyò m di w gason. Ah, jan m wè w tou santi fèy la, w tou santi. Ou pa wè vye sant majik sou ou? Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Ougan Pepe pa konn nan griyen. Poukisa w pa bat pou griyen pou retire vye sant bagay sa yo ki sou ou a? W a ban m nouvèl pita gason m. E kisa w ka fè? Pa gen pwoblèm. Kisa w ka fè? Kisa w ka fè? Nèg la tou sal, tou sire kon fini konprann pou l vin moute sou moun. Nèg sal! Oh, la wap jwe, wap jwe. Mezanmi, gad kote m pran. Papa m genlè panse se avè l m ap rete la toutan. Manman men non ti jèn jan la mezanmi, papa m olye l ta pale saj avèk mesye a, epi se moute papa m moute sou li, jan m wè l pale a genlè l panse fè ti nèg la mal. Papa m sa mwen m pa ka konprann li. Pou jenn gason fò jwenn mwayen. M ta fè djòb pase san bwè chen wi. Men m fon bagay pou li. Kote ti bidon? Ti bidon! Ti bidon! Pase pou fon travay mwen la. Pou jenn gason fon frekan avè m. M konnen e sa mwen m avè w depi m rele w ou vin rapid. Wi, e sa mwen avè w lè m rele w vin rapid. Jenn gason sa ki fè m bagay sa, w ap ekspedye misye pou mwen. Wi, ba yon gwo katè pou ti bidon, ba yon gwo katè. Ba yon gwo katè pou ti bidon. Ayayay! Mwen wè si misye gen gason vre. M pral sonje, mwen ougan Pepe. Ti bidon! Ou pral jwenn misye. Mete pyès la nan mitan kalfou a. Li prèske rive nan kalfou a. An m ap voye w. Pa rete, pa mize nan wout. Se vre vre pa konnen. Pa manje youn gran midi. Misye m pa manje non, m ap fè l fou. M ap fè l fou. Konnen w pa konnen a ki nèg yo rankontre. Ou konn mwen gason, mwen ki di sa.